Ah, m bay pyès manje, sa k pase? Li di mwen kat envitasyon la, ou di bezwen manje a menm? Kay sè m ou ye la. Kay sè w? Kite l pran manje a. W ap fè tout bagay sa yo. Ah, men trè bon. Ou mèt pran manje a, frè. Ou mèt pran, pa pwoblèm. Manje non, sa gou anpil konsa. Kote la poutine nan pot mwen vin manje. Tout manje sa, kòman w ta fè manje tout manje sa? Ok, ok. Zanmi m ou wè tout manje, papa. Bon, wi. M pa nan bagay fouchèt, kiyè, kiyè sèlman m vle. Oh! M pran bon ti bagay monchè frè. Misye gen la men. Sa nou gen la nou an ba nan kont nou menm. Sa misye ye. Ou ba nan kont lan, nèg la vin lakay moun konsa la vin bay men. Pral pran sòs lan. M pa vin lakay moun, m vin lakay sè m. Kay sè w, li k ap peye kay la oubyen mwen k ap peye kay la? Ban m pran ti sòs mwen. Ah. Sa w gen la ou? Kòm w manje devan nèg la pou nèg ap goumen ankò. E kay, e mwen k peye la. M pa kyè non. Ou pa kyè? Ah, bon, bon, Fòk bagay sa fini, kite l pran sòs lan. Kisa pral fini an talè? Frè m li vin lakay mwen m pa wè pou ki. M pa t bay misye kat envitasyon lan non mwen. Fò w ba l kat envitasyon pou l manje nan manje yo. Bon m pa vle pran sòs w ap pran sòs, w ap pran vyann men. Ah. Se pa la, pa la avè misye non. Bon, wè. Ou menm k ap sitye bagay sa la, e. Tèlman ba la. M poko menm pran. Sè, pa pale avè m non. Kòman y a misye nan kay la? Yo mwen eta nonm sa m wè nonm sa ye la. Nonm sa. Yeah. Kèt. M ap manje. Ou pou w ap pase m sou manje m nan men. Ok, bon m pase l pa dèyè. Sè, kite, bon m pran yon ti vyann nan non. Ou te wè m la, frè m. Relax non cheri. Sa k pase misye la? Sa w fè la? Ou te wè m la, sa nan merde m gade. Ret. An netwaye tab la, gade. Kote w soti? Kote m soti? Mwen se manje konsa. Zen moun isi. Gade sa l fè tou sa sou tab la mesye. Gade yon nèg ou gen. Zen. E si m pa pote la, m pa jwenn li non. Mesye m konsa. Mesye frè. Se pa fòt mwen. Misye, misye. Ou pa janm nan brigand avè misye goumen anndan kay la? Non frè m. Bon, ou pa anvi pale. Genlè gon gwo bagay antre misye. Paske eta m wè nonm sa la. Non. De yon nèg manje anpil nan eta sa, sa son defo li ye. Pa gen anyen non alèz. Pa gen anyen, ou si? Paske m te nan yon baz, paske m te nan yon nèg ki t ap pale, m di nèg sa misye genlè fèzè anpil tou. Misye mande m pou m peye l, pou l pa ban m koze. Mwen m pa nan rans non. Si se misye, si se bat l ap bat ou, m ap vin anndan, m kraze mouda l. Non, non, non. Nou alèz. Nou alèz? Ba pale ba yo, ba yo klè wi. Se ou menm ki soutni m wi. Si m pèdi w la, kote mwen jwenn manje sa ankò? Men frè cheri, ou pa pral fè krim pou moun. M pa pral fè krim non, men depi l bat ou, m ap frape l tou. Pou nouvèl pa dous. Enben depi l bat mwen m ap di w sa. Men kounya a nou alèz, nou pa gen anyen. E jan m wè bagay sa la nou alèz la? Ya, li gen defo. Genlè konsa nou ye? M genlè ap vin la souvan wi. M ap vin la souvan. Paske. Sa pou fè m mal. Genlè gon pwoblèm wi, ou pa vle pale. M sispèk gon pwoblèm, pa vle pale. Men m ap jwenn li kanmenm wi. Sa se lòt patnè a, m ap dèyè m wè m ka ba l yon ti kòb pou l ka ban m ti koze wi. Paske mwen se ou k soutni m la, si m pa vin la, m pa manje. Hello. Bonsoir. Yep. Kòman w fè late konsa jodi an? Oh, se pa fòt mwen non, m sorry paske yo t ap travay sou wout lan, ou konnen moun sa yo toujou ap travay nan lari an, yo te koupe wout lan, se yon lòt wout mwen oblije fè. Men chak tan son sorry sorry, ou konnen m pa mache konsa. Non, m konnen sa, like, ou konnen m pa t vle kòmsi pa vini tou, se paske sa mwen fè anpil wout. M swete next time ou pa fè l ankò. Don't worry, sa p ap rive ankò. Ok. Ou kapab chita wi. Vrèman? Mèsi. Yeah. M pa ka tann pou m wè MJ ap viv a lajan m yo t nan dèyè l lan epi ou menm ou chita ou pa vle ban m travay. Kòman sa se fèt? Han? Non. Depi tout bagay deja prè, jodi a menm m prè pou m rive New Jersey paske mwen te gentan pale avè tout mesye yo, mwen te di yo mwen gen pou mwen rive sou yo. So yo deja prè pou mwen, y ap tann mwen. Ou prale jodi an? Depi tout bagay prè la, just lage tout bagay nan men m. Travay ou pral mache nòmalman. Tout bagay yo la. Tout bagay yo deja nan malèt lan la. M ap remèt ou sa se ou menm si ou kanpe misyon m nan ou pa. Ou ka fini avèk misyon an pou mwen. Ok. So. Deja m wè tout bagay prè la. So, mwen pral monte New Jersey la. Paske mwen pral fè ti kè m nan. M te gentan pale a mesye yo. So, mwen wè tout bagay ok. So, m pral jere tout bagay. M ap monte New Jersey la pou mwen ba w misyon an nan jan ke ou vle l la. Ou konprann sa? Ban m di w, ou bliye yon bagay. Ou bliye yon bagay, si ke m bezwen misyon an fèt rapid. Ou pa ban m yon dèle, m p ap ka fè l konsa. Mwen pral monte New Jersey. Aktyèlman, lè m rive New Jersey la, mwen ap fè kòl avèk ou menm pou mwen di w kisa ki pral pase. Yes. Ou pa bezwen okipe w, deja mwen konnen mesye yo, yo trè vijilan. So y ap ba w sèvis la rapid. Ou konnen m vle prèv? M ap ba w prèv tout bagay. Yes. Tout bagay. Ou bèdè. Pa bezwen pè. M pa gen tan a pèdi non, paske m gen twòp bagay pou m fè. Ou pa gen pwoblèm. Lè ou fin fè misyon an, fon fason voye bagay yo ban mwen pa telefòn, ok? Pa gen pwoblèm. M ap rele w, m ap ba w videyo, tout bagay. Yes, sir. Snyder. Ye menm madan James, dat m pa vin nan kay sa, kote James, se pa la? Li pa la non. Kote misye ale menm? M pa konn li sòti chita. Eh, gade pa wè misye. Kote misye vin la menm? A pa bay manje la, misye pa la, bay manje la, misye la mwen m pap manje mwen. Mwen menm. Se, enben, sa ki gen pa gen bagay pou bwè la. Pa gen anyen non. Ah, men fò ta lage yon ti bwason menm la. Se gen dosye menm, gen dosye. Ou Pa di. Kisa w bezwen la? Ah, ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt ban m yon ti bagay pou m bwè epi n ap pale men. Kòm ou di ou pa gen kòb, w ap jere kòb ou. Kounya depi w vin la, se yon bagay w ap vin di m yon bagay, se yon bagay m bo avan? Yeah, wè, e konsa bagay yo ye, w ap, m ap, m ap, m ap brase menm. Enben, sa w vle? Mèt ban m kenenpòt bagay depi m bwè, n ap pale menm. Ou tann mwen? Ah, ale men, tann. Yeah, sa fè la? Shit. Ah. Oh, madan James, sa son sweetie, mesye, tann dat m pa karese madanm mwen. Oh, monchè a fini. Hey, ok. Nou pral pale, nou pral pale, nou pale, nou pale. Yon ti ji non. Ok. Ou kote ou kote sonje Cassandra. Ti dam ki rete anba a la bagay sa yo. M pa sonje non. Ah, ou pap sonje, ou pap sonje, m gentan konnen ou pap sonje. Sa k pase menm? M tande James avè l, bagay sa yo, e kòb k ap boule. James wi. Cassandra. Wow! Conviction Studio. Pa ka imajine lavi m san ou bebe. Oksijèn mwen ki pèmèt mwen respire. Dèfwa diskisyon konn mennen ti fache. Baby rekonsilyasyon m ap mande. Yon relasyon mande anpil pasyans. Se verite ki te mennen w darling. I miss you babe. Tounen vini jwenn mwen. Eh, eh. Je te promets, je serai toujours à tes côtés.